Bonswa madanm, bonswa mesye. Mwen vin kote w pou m di w yon pawòl. Konbyen w pote se 2 gouden? Mezanmi, gad sa moun yo ban m pou 30 pyas lan pa anyen, peyi a fini. Manmi, kòman w mande pou ti zavoka sa? 50 pyas w ap peye l bèl bebe, l pa gen rele, l pa gen reponn. Ou pa ban m li pou 15 pyas? Mon amour, depoze zaboka a tande pou manmi pa joure w. Madam ann pale non e pa vann w ap vann. Cheri doudou e paske m wè s on jèn timoun ou ye w te ka pitit mwen m pa vle detripe w e sak fè m di w depoze zaboka la mwen tanpri silvouplè. Men ni bagay la plen tou. Mè wi e zaboka t gen bon do sèl li menm ki gen tou. Bagay la nan epòk li nou pran l n ap fè mache nwa avè l. Kite mele m a zaboka lè l nan epòk li a mwen m lè vagabon konn ap chifonnen m nan lari a m pa konn di kò m gen epòk non mwen m konnen on sèl epòk m gen e nan janm mwen li ye. E pa nan mache pou w vin vann non e nan pak pou w rete. E ou t konnen ranyon sans sou lavalas bwat chèn nan pòtay Lewogàn bon te vin tate m pou m pa t pran l. Manmi kòman w ye la? Men katye a wi m te di w m gen pou m moutre w la. Bonswa madam. Bonswa madmwazèl. M pa konprann jan w reponn mwen an non. An men eseye konprann. Fò m mande. Antouka Jerry, m te prepare yon bagay ki te sou tab la pou nou wi paske m pa konn mezi vant moun Pòtoprens, m pa t separe l nan sèvi tèt nou. Mwen m nan Jerry m te di w sa wi, m p ap vin fè travay ka fanmi gason non. Sa Chade a ouvè djòl li l di la Jerry, pa m tande l di konsa l pa konn fè travay ka fanmi gason. Ki travay m te ba w fè la? M te ba w lave twal sanm pou mwen? Manmi sa w gen la menn? E pa manman w lan frekan l te ye. Demach sou chenn ou espedisyon sou kwa senbo se ak kolit ou kanmarad ou pral rele frekan m pa konn prete kilòt nan men w. Ou pa t ap janm ka krabè m tou non cheri, dans quelle fac tu as eu ton diplôme? Kite mele devan m ansanm avèk diplòm ou an bon pa fè l vire tou long ou chita sou li boloko ka ti bon loko varye nan djèvò kote w ye. Genlè e fout sèl ou k gen diplòm ou pa konn mwen menm nan e twotwa m te fè m te voye Jerry lekòl. Yo ann ale tande menn lè manman m rete konsa l ye. Prefere w fè sa vre, on manje ou voye vlen nan flan pran sou on tab la vin di konsa l pa konn vin rann fanmi gason sèvis. Manman Imakile montre m chemen an. Madam kòman mande pou ti kòsaj sa m konnen nou l gen tou wi ou wè. Woy pa fè sa non cheri depoze l kote w te pran l lan pou manmi pa fè kim. Madam ann pale non m prese a m gen afè m mal regle. Choupit ou wè bò tèt sa la depi yè swa l ap fè manman w mal. Depoze moso pèpè a la pou mwen tou dousman pou m pa fè zen. Wi madam konbyen w mande pou li? 250 pyas w ap peye l bèl bebe. 35 pyas m ap peye l. Padon kòm mwen madanm, e rad woz ou ta mete, m konn lè mari moun mouri sou vant ou e rad wouj ou mete. W ap vann on pakèt de bachi nan mache epi kounya lè yo ba w pou chimè. Yo debachi kou ana kreyon antesedan finis, vakabon blanchi lonò pi rèd ke lanèj. Gade dyòl madanm nan non, sa maledve w pa ta di on kochon. Vin vare kò sou bagay la, w do panse te ke kòk. Men monchè, ala kote moun yo sonje m, jèn ti pouy anba peyi lòk sa, nenpòt 15 jèn gason ap fè leswiv anpi yo antre anndan lakay ou, sa yo vin fè m pa konnen. Kannay, si se avè m w ap pale, mete m sou men m wi m ka drese pwa fri a ba w goute. M p ap pale avè w non manman m wè w sispèk la. M konn sa w genyen wi, ansyen rad dedan deziyasyon deklinè, ou wè gason zuzu yo bat lè konsa lè w konnen w gen nè chèch lè w wè y ap antre la e pou w di m prete w 2 grenn. Anben si w pa dakò ansanm avèk sa m di a e pou w plonje sou mwen Jezabèl move nasyon de rechany. E ou k pou di mwen deregle a figi w pa ta di se rès graten boule nan fon chodyè yo te foubi ak fouk kilòt ti sina. M wè w genlè konprann tout moun e menm jan ansanm avè w yo ye. M pa konn e krabè makrèl fanm nan m ye, s on granmoun mwen e tout cheve m fin blanch epi l bezwen detripe m. Kite mele m lè w s on granmoun epi tout cheve w fin blanch lan. Bon tout prèl nan kò m fin blanch tou. Bon fout fin leve m sou ze m epi w anpeche m kòdase. Antouka kontinye konsa e gade n ap gade n wè n pa gon grenn gason k machande nou. Bon yo pa bezwen m konsa epi avanyè Mawoula antre l vin di m konsa depi m pi cool avè l m pa bezwen peye l kay la lòt ane. Janine Janine wi. Kote fi k ap travay isit la? Janine! Ou pase rad pou mesye al travay deja? Janine s on pwen m pran avè w, gade veso sal nan lavabo. Kounya Janine, poukisa w pran tout lwil sa w mete nan diri sa? Mesye e pa voye l ap voye nan lari moun yo. Kòmsi la Janine, konsa w ranje on kouvè pou Grégoire, ou genlè panse mesye a e krabò l ye, se pou mari w t ap ranje l konsa? Janine, men fil areye prèske kouvri m wi nan kay isit, ou pa wè yo tou, w avèg? O Jezi, Janine ap tiye m. Janine, konbyen fwa m di w pa mete kalson mesye a nan klowòks? Kounyela Janine, a kilè w ap lave inifòm timoun yo la? E si yo pran kouran w pa gentan pase yo? Vwazinaj ou bezwen fè pale m mal? E pa fanm nan se on grenn balèn li pote. E ou t konnen Imakile w granmoun, si w pa vle l w a kouche kote l. Ou mèt tande sa w tande m pa matlòt ou non chouchou konn kòman w ap pale avè m. On viza yo mande w ap fè stil. Kòman pou m te ba w viza, yo di w e konsil mwen ye. Bondye fè w konn kiyès mwen ye deja, pa fè eklanmsi pran m la a non. Ke l pran w chouchou pou m ka retire tout rad sou mwen m pa lave w dèyè m deja san kilòt la. Mwen mande w gras wi manman anndan vye moso legliz moun yo deja e desant yo ban m fè isit la. E pa depi tann syèk m di fanm nan m malad pou l ban m on ti kòb. Kite mele m ou malad m ap vann katetè. Ou t konnen sitirèz. Fò w ta rele m sitirèz vre wi paske lè w t ap vin la m pa t fè machin kraze w. Gade kaka m twouve m. Sa bèt sa gen l fè bri la konsa? Chipoul! Kòman pou m pa kakaye a? Bon fout vòlè ze m. Avanyè lè m fin ponn nan m voye je m gade m wè m te gen 6 grenn ze. Men jodi a m tounen lè m gade m wè m rete 4. Kote lòt yo fè? An men se nòmal pou n pran ze wi pou n al vann. E manje n konn ap achte byen chè bò Bafle yo. Kote pou n jwenn avè yo? Yon ti wòl a salòp. Bon pa gen manje pou manje pou tèt pa w epi kounye a w ta jwenn pou bay poul. E kòb wi m pa t genyen jodi a k fè m pa t touye w ki fè w ka vin ranse avè m la. E tèlman yo konnen w p ap peye wi ki fè yo pa vle vann ou ankò. Chak jou w ap mache ba vagabondri volè konsa lè w bezwen manje ze manyè ponn. Ou pa te ka gen lòt mèt vre ke Mirèy malkadi. Ou sanble pa dakò non, azizwèl anba galata kote w ye.